Hello fanatik mwen yo. Aswè a m chwazi prank mari mwen. Li se yon moun ki jalou anpil anpil. E tou an menm tan tou li renmen m anpil e m renmen l tou. Prank la kisa l ye? Jodi a la, m chwazi pral pale nan telefòn. M pap pale vre non. Men m ap chwazi fè prank la sou li konsa. Wi alo? Ah, ou konnen. So, mari m te la, bagay sa yo, mari m fè. Li soti la, epi m al achte yon bagay, m pa konn kilè l ap vini, avèk kilè l pap vini. Bagay sa yo, m pa konnen. So, sa fè jodi a la, so, m chwazi m rele l nan lè sa. Wi, m vini, so, n a pale aprè, ok? E pa w gentan vini? Ah, m te soti deyò baby, ou konnen m t al achte yon bagay cheve, m t al achte yon bagay deyò baby, so wout sa. Bon, m panse ou pa gen kò ta pou tounen. Ah, mami, so, m achte yon bagay deyò baby, so, m te di w sa. Wi, bon, èske ou ta pou fè vini an? Ah. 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 Sa pase w? Sa w genyen? Ah. Ah. Bous mwen an cheri, ou lage bous mwen an sou kabann nan, ou di sa baby, so. Lage bous mwen an, lage bous mwen an, taye, taye baby, so, ba, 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 pou di sa. Se kab mwen te gen, kad la ki te nan men mwen, bous la pa t nan men mwen. So, ou vini, kote sa w pote pou mwen? Ah. Ah, baby, so, m ap jwenn an cheri. Ah, baby, epi cheri m vini, mami, epi mwen, epi m santi w ap pale, baby, epi mwen wè l ale. Non, sa avèk yon zanmi m t ap pale, m panse ou t ap vini, epi lè w vini an m di moun nan mèt ale akote sa. M pral avè l ale. M konnen poko t ap vini. Zanmi w? Ya yon zanmi. Ay. Mwen sa enposib baby so. Pa nan zanmi cheri kou nan wè avè l ale. Ya, m konnen poko t ap vini, epi m la pou kont mwen. Epi m te jis chwazi rele zanmi m nan. Epi m di l poko ap vini, epi m jis chwazi rele zanmi m nan. Sa deranje w? Ah non, so, li pa deranje m non baby, so. Si m te nan plas ou m pa t ap fè l konsa. M pa, jiska prezan m pa fè anyen non, m pa fè anyen. Jiska prezan m pa fè anyen. Men donk, ki pa etan ekspresyon m gen ansanm avè w baby, so, m panse, si toutfwa ke w pa nan moun pa pandan m vini an chouchou ke ou te ka voye apèl la ale. Bon, enben, sa fè m voye moun nan ale, paske m konnen depi w vini an, so telefòn pa enterese w ankò, so m kite telefòn nan la. Epi m voye moun nan ale. Men baby, donk e kòman fè se lè m vini an ou chwazi voye moun nan ale baby? Donk, so, sa fè m voye l ale. Lè w pa t la, pa t la, men lè w vini, sa fò m ba ou li. M pa ka fè tout tan nan telefòn nan, ou te deyò, ou te deyò, men le fè ke w rantre, fò m oblije voye moun nan ale. Sa di m kòm li pa plis enpòtan pase m ke ou menm. Men m konprann sa, men manmi, so, men madanm mwen menm nan ka ansanm avè w chouchou, m panse si w ap pale avèk yon moun, so, m pa wè ki konvèsasyon estrawòdinè w te ka pale avèk yon moun yon fason ke pou m parèt baby, so, pou w voye moun nan ale pandan ke, donk, pandan m gen m parèt la, mwen sa pa trè, trè enposib baby. Paske m panse madanm mwen, so, li pa ta pwoblèm, so. Sa te ka still ke m antre epi ou still kontinye ap pale a moun nan. Apre sa baby so te ka di moun nan a mari m vini. Ou voye l ale men cheri m pa wè ki pou rezon baby so pandan ke m prezans mwen vini epi donk e pou still voye moun nan e ale men manmi donk ou konnen jan m renmen w baby so poukisa ou chwazi ke w ap fè m doute de ou menm. Epi m renmen w tou. So lefètke ou pa t la, so m chwazi rele moun nan men lefètke ou vini telefòn nan pa enterese w ankò. Men m konprann sa tou baby. So. Paske m konnen w se yon moun ki trè jalou, depi ou pa ta bezwen konnen ak kiyès m t ap pale. M konnen m jalou, m konnen m jalou, men cheri, donk m konn kiyès m gen nan men m. Men baby, so, sa k ap pote m pi a cheri, se pandan w ke voye moun nan ale, manmi. Se sa fè m voye l ale, paske m di yo, men mari m ap vini epi m di sa, m voye apèl la ale. Paske m gen depi w vini ankò, telefòn nan pa vin fè m ankò. M panse ke sa pa bezwen rive jiske la, so. Men chouchou ban m di w bagay, m pa t menm bezwen konnen ak kiyès ou t ap pale baby. So m konn kiyès m gen nan men m. Men chouchou, sa ki deranje m baby, so ou pa t sipoze voye apèl la ale ke pandan ke m parèt la. Sa mete m an dout ke m konnen baby, so sa pa tèlman enpòtan nan yon relasyon baby. W ap mete m an dout de ou menm. So valè tan esperyans m gen avè w nan kay. Baby, so m panse ke sa pa pou rive jiske la, so. Se m voye moun nan ale, paske m depi moun nan mande m kote mari m nan lè sa m rele l, fò m di l sot deyò l achte yon bagay epi m jis sèvi ap pale ansanm avèk li, de fèt ke w antre epi m jis voye apèl la ale, m di mari m vini, m di mari m lakay, m jis voye apèl la ale. Men m kwè sa pa bezwen rive jiske la. So, baby, li pa pote m, li pa pote m, li pa pote m byen. So, li pa pote m byen. Se pa renmen, se pa renmen m pa renmen w tou, se pa konfyans m pa fè w. Men se pandan ke m ap pale ansanm avè w epi apèl la, ou voye l ale baby, so m pa vle ke m gen pwoblèm ansanm avè w nan fwaye a. Sitou ke ou konnen m jalou anpil, malgre m jalou m fè w konfyans baby, so m konn kiyès m gen nan men m. Men cheri, poukisa baby so toujou still ap fè m doute de ou menm? Ke w konnen kiyès ke w ye baby. Men, si te mwen ki te fè w sa, pandan ke m ap pale ou sòti baby, epi pandan w ap pale ou voye apèl la ale, di m kòman w t ap reyaji. Non, m t ap pale la depi, ak kiyès ou t ap pale la, m pa kwè ou voye apèl la ale, se sa m t ap di w, so m pa gen anyen, m pa gen anyen dwat twòp. Piske se ankò, so. Malgre fè minwi, li pral fè inè, malgre fè minwi 31 vre, so. Se lè sa, m pa t sipoze nan telefòn, epi tou, paske mwen al deyò, bagay sa ki fè m chwazi pale avèk moun nan. Men m pa kwè sa. So, sa pa bezwen rive jiske la antre nou menm, paske nou gen yon pakèt tan renmen, yon pakèt esperyans bagay so, m fè rive vin nan kay bagay sa yo, so. M panse ke sa va kontinye ankò. M panse ke sa va kontinye fèt ankò. Men, mwen dwe eskiz, so, sorry, so. M panse ke sa va kontinye. Baby, ou konnen m jalou cheri, ou konnen madanm mwen fè w konfyans, men manmi, so, m jalou, so, m gen madanm mwen, so, m jalou, so, m jalou madanm, ok cheri, m swete baby, so, pou sa pa fèt ankò, ou konnen m fè w konfyans anpil baby, ou konnen mwen, I love you baby. I love you too. Je t'en prie. Se m konnen ke m renmen w anpil cheri, so m pap janm kite w non. Men baby, se yon prank, ok? Se yon prank. Mwen kon prank la. Of course se yon prank. Hey, yo, gade tenten. Hey, ou serye? Fanatik yo. Fanatik yo. Ah, yo. Fanatik yo. W ap filme, mwen lage m sou entènèt la, yo. Ebyen, Fanatik yo, se jan nou wè l la. Ey, blag w ap fè sa serye. Blag sa serye. M konnen m jalou mwen fanatik yo, m konnen m jalou. M pa janm wè lè yon moun nan lè sa vre. Paske m konnen m jalou anpil, m konnen m jalou. Baby, ou serye? Men ou menm ki gen mari w, oubyen ki gen moun ou nan kay, so, sa se yon egzanp, ok? Sa se yon egzanp. So, lè nou kont avèk moun nan, Ebyen, an pasan, so, m tou bay madanm mwen love la tou. E nan lavi, so, lè w gon fwaye, epi lè w gon relasyon tou, fòk w konn kòman pou reyaji. So, lè w vin wè madanm ou ap pale, e menm lè l ta rive fè w doute, men gen fason de pale avè l, so, pou l konprann ou. E m konseye tout moun sou Fanatik Ninja for Life, abòne, pataje videyo epi jèm li, fè kòmantè m bay madanm mwen love la. An pasan, m gen m pran tou, ok? M gade lè jou pa m tonbe kri. Fanatik yo, pa bliye abòne, pataje videyo a, e rete tann lòt k ap vini, ok? Ok baby, so. Ok. Dakò baby, so, fanatik yo.